Hey! On preskripsyon ke m pote pou nou jodi a. Ou nan enkyetid, pa vre? Ok. W ap reflechi, w ap panse. Chak maten oubyen chak jou lè w leve. Gen 4 bagay, kòmanse jounen w avèk yo. Premye bagay la, li rele meditasyon. Pase ti tan w nan medite. Fè gratitid, priye, remèsye Bondye, remèsye lanati pou tout bagay ke w jwenn ke w ap viv yo. Twazyèm bagay la, fè devlopman pèsonèl. Fè ti tan, fè yon ti lekti, tande yon videyo, gade yon videyo, tande yon odyo ki pou remonte w, ki pou rekonfòte w. Epi, katriyèm nan, pase yon ti tan fè egzèsis, fè des exercices mantal, sètadi bagay k ap bon pou panse w, epi pran yon ti tan tou, fè yon ti egzèsis kòporèl, sètadi fizik, retravay manbràn yo. Poukisa? Pi gwo feblès mwen menm avè w, li ant sa nou konnen yo avèk sa nou ka fè yo. Hey! Pran swen tèt ou. Pran tan pou tèt ou. Devlope tèt ou. Tande sa m ap di w la, renmen tèt ou. Ba tèt ou gwo akolad chak maten. Fyè de tèt ou. Souri dèfwa, souri ansanm avèk tèt ou. Bay tèt ou valè. Epi ou konn sa w ap fè apre sa? Fè menm bagay la pou lòt moun yo. Ou konnen pou ou reyisi nan vi an, fò w sèvi lòt moun. Lavi pa ba ou sa ke ou bezwen, lavi ba w sa w merite. Plis ou sèvi lòt moun, se plis pòt pa w la ap ouvè. Ou nan playoff lavi a, ou ka yon chanpyon. Nou renmen w anpil, pataje ti videyo sa.